Bèl bonjou, bonswa, tou depan de lè ou pral gade videyo a. Mezanmi, peyi a fini tande. Mezanmi, jodi a nou pote videyo sa pou ou, pou nou montre w egzakteman kòman bagay la dejenere nan Ayiti. Mezanmi, jèn gason sa a nou t ap gade la a, se youn nan moun ki yo pran nan koze trafik dògàn. Lè m pale de trafik dògàn, anpil moun gentan gen yon ide de sa. Mesye yo fè yon rezo, yo gon kote, lè yo pran moun yo konnya, lè yo kidnape moun yo, e donk yo pa mande moun yo lajan, swa y al retire kè yo, swa y al retire poumon yo, swa yo pran zye yo, yo pran plizyè pati nan yo. M ap mande nou mezanmi pran tout san nou, pran tout tan nou pou nou gade tout videyo sa a, pou nou gade kòman mesye yo menm yo fè trafik dògàn yo, kòman yo konsève kè, kòman yo konsève poumon, kòman yo konsève fwa, Donk nan bwat yo, nan konsèv yo, bagay la danjere. Donk sètènman, e n ap mande w abòne si w potko fè sa, like, pwen aske ou kapab toujou jwenn enfòmasyon e nou va lage yo. Si w renmen travay ke nou ap fè a, nou menm k ap fòme w e enfòme w, tanpri abòne, sa ap ede nou. Kote ou wè k make subscribe la, donk pa bliye fè sa, subscribe, pa bliye abòne. Bondye va beni w. Ann kontinye gade kòman sa ye. Ou wè po sa n ap gad la? Po sa a se egzakteman fwa nèg yo konsève ladan l. Fwa avèk kè tout antye. Alò, lè nèg yo fè trafik dògàn nan, se tout, se tou vivan yo fann moun nan. Yo gen kote yo wi, yo gen espas yo tankou lopital wi. Konprann? Fon ti kage, fon ti kage po a pou yo, fon ti kage po a pou moun yo wè silvouplè. Fon ti kage po a. Ok, fon ti kage po a pou moun yo wè e aksyon sa. Non, pa manyen l, pa manyen l. Kage pou kage l. Ya. Egzakteman. Nou wè? Men, men wè men kè moun nan. Wè e konsa kè a ye. Ou pran kè a tout antye. La, ou pran kè a tout antye, medam, mesye. Kage l pi byen pou yo. Ok? Nou wè mezanmi? Men ni. Men sa trafik dògàn nan. Men kisa yo fè avèk moun. Yo fann moun nan tout antye, yo pran sa. La, apre sa, yo toufe l. Enben, lòt 3 vòlè sa yo menm, yo panse yo pi entèlijan, vin nan depatman Grandans, yo vin fè koze, yo vini pou yo kapab rache dan moun, pou yo kapab vin touye moun nan sou pretèks ke y ap chache lavi. Alò, se nan sousi sa a, 3 mesye sa yo antre, m pral gen pou m montre n 3 mesye sa yo, yo antre nan depatman an, Grandans, alò Grandans pa bay piyay non la. Donk antre nan depatman Grandans pou yo kapab kòmanse avèk sa y ap fè a la, rache dan moun, konsilte moun, bay moun yon seri de vye medikaman, epi apre sa pou yo atake trafik dògàn nan, paske se konsa bagay la ye. Fòk yo vini sou yon fòm, pou yo vin pran atè a, apre sa pou yo kapab e ouvè kò yo. Otomatikman ou gen yon moun la ki avè w depi maten la nan aprè midi ou pa tande l, sa w tande a la w ap chache l ou pa wè l, donk swadizan ou ta di l disparèt, non, nèg yo gentan kenbe l lontan lontan, sa w tande a la, nèg yo gentan al fann li, y al ouvè l pou yo kapab fè trafik dògàn avè l, swa pran kè l, swa pran grenn zye l, swa pran penis, swa pran nenpòt bagay ki nan kò l ki enpòtan, daprè sa yo bezwen yo menm, tou anvi, yo pran l, yo fann li, sa w tande a la a, donk moun sa pa egziste ankò, epi sa yo al regle afè yo avèk li a. Pa bliye m te di nou, se tou anvi, ok, sa se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman tris. Tou anvi pou pran moun wap rache l wap fann li. Ta sanble nan fè fè moun rele pou bay 100 000 dola ameriken, 200 000 dola ameriken, kounya la li genlè pa sifi pou nèg yo, sa nèg yo ap fè a la genlè plis benefik, li genlè rantre plis lajan ke sa. Jan nou te wè yap pandye pou nou an la, donk bagay la se konsa. Enben, kounya la, pandan m ap di moun ki potko abòne fè sa, m pral montre nou 3 vòlè sa yo. 3 vòlè ki antre nan depatman Grandans lan, yo menm ki vin fè koze a. M pral montre nou bagay sa yo. Bagay la sanse konplike, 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 konplike. Ann al gade 3 vòlè sa yo. Men yo papa. Ann tande kòman aktivite a ye. Epi m aranje m pafwa m fè 15 goud menm bay etidye m. Kote w jwenn talan pou w fè travay sa yo, pou w fè tèt ou pase kòm yon jeneralis? Bon, m pa jeneralis non. Mwen travay. Men menm jan yon moun ka gen yon konesans avanse de yon bagay, ou pou travay nan domèn nan, men m pa jeneralis. Ou di w fè yon bon tan nan ajan de sante, èske w ka pale nou de ki kote w t ap travay e nan ki lopital? Pòtoprens. Depi ki lè w vin isi? Mwen gen, an m gade, m gen anviwon 3 mwa, 4 mwa isi. Eseye pale pi fò. Lopital w t ap travay Pòtoprens lan, èske w ka ba nou non lopital sa? Se zòn Taba. Zòn Taba, men l bon non kanmenm. Kòman? Kòman? Ti frè e sè, m te fè omwen 3 ou 4 mwa anndan. Se ti frè e sè? Sa vle di ou fè 4 mwa ap travay antanke ajan de sante epi kounye a ou deside travay avèk pwòp tèt ou. Kote w jwenn ide pou w vini, ou pa etidye medsin, pou w vini nan peyi w, pou w vin fè klinik ou ap travay, e kote w jwenn ide sa? Bon, m jisteman aranje m pou m viv, peyi a kraze. Yon peyi kraze l ye, m aranje m pou m viv. Ok, kounye a, kijan w jere pasyan sa yo ki vin kote w e ki vin pran swen? Kijan w jere yo? Bon, jan m jere yo, gen de bagay m pa avanse de yo. Sa m ka fè pou yo, m ap fè l. Ou konprann? Ok. Tankou, ki travay ou fè menm? Kisa w fè? Konsiltasyon. Ok. Depi konbyen tan w ap fè sa w ap fè a nan depatman Grandans? Pa anpil tan. Ok, èske w imajine w ou lan sitiyasyon kote w ye a, yon fanmi w oubyen yon zanmi w ta vin konsilte lan yon moun ki lan, ki fè menm travay sa w ap fè a, kijan w santi w? Non, moun nan ap ret nan limit li. Paske gen bagay moun nan pa avanse lan branch lan. Sa l ka fè a l fè l, men l p ap avanse de plis. Ou di w fè konsiltasyon, kijan w fè konsiltasyon? Alòske ou pa yon espesyalis, yon ekspè nan branch lan. Kòman w fè l? Wi, mwen jisteman tcheke tansyon moun nan epi m gade pou mwen. Ok, e medikaman sa yo, ban nou yon ide de li. Èske se de medikaman ki nòmal ke yon moun kapab itilize vrèman? Wi, yo pa espire, se medikaman m achte. Epi sou kesyon tan talè a, ou di nou ou pa gen anpil tan. Men ou ka konnen konbyen mwa e konbyen ane ou gen depi w ap fè sa nan depatman an? Wi. Nan pa anpil tan, anviwon 4 mwa. Dakò, kounye a, eseye pran priz de konsyans yon moun nan ta konsilte epi yo fè w konprann moun sa mouri. Kijan sa, kijan, ki enpak sa fè sou ou? Sa pa janm fèt. Kisa k di w li pa fèt? Non, li pa fèt, m t ap gentan fè l. Ou vle fè nou kwè, ou vle fè nou kwè tout moun ki vin konsilte lakay ou se tansyon ke yo gen? Non, e pa sa m di. Men kòman w konsilte yo? E pa sa m di, m pa di tansyon sèlman. Ok, jodi an devan lapolis, e kisa w ka di nou, kijan w santi w, e kisa w atann kòm swivi? Bon, kòm swivi, m panse lajistis ap tranche sa, mwen menm lajistis, m pa ka, m pa hors de la justice. Ok. Selon enfo nou genyen, gen pami nou la ki se dantis. E kisa nou ka di nan sans sa? Moun ki dantis lan. Dantis. Ki kote w etidye? M pa etidye dantis, se ke depi m fèt, m jwenn papa m se doktè. Papa w se doktè? Wi. Ki papa w te rele? Jakmèl. Jakmèl? Wi. Ki kote papa w te etidye? Bon, li pa di m bagay sa yo non, m pa jwenn. Ki kote l t ap travay? Jakmèl li t ap travay. Kòman lopital la rele? Li pa ka lopital non, li fè va e vyen tout kote nan chak zòn non. E lisans ki nan men w lan? E lisans ki nan men w lan? Kote w jwenn lisans sa a? M pa gen lisans. Kisa ki pouse nou menm vin nan depatman an menm? Sa ki pouse nou vin nan depatman an, la gen yon seri de lòt gwo doktè ki fè nou pa viv. Epi n ap mache tout kote pou nou chache lavi nou. Kote badj lan? Moutre m badj ki nan men w lan. Non, m pa gen badj lan. Lavi w ap chèche oubyen swen w ap bay? Mwen ap chache lavi m paske m pa etidye medsin. M ap chache lavi m. E kòman w fè pou antanke dantis? Ok. E kòm ou nan depatman, nou nan depatman, nou gen apeprè 4 mwa depi n ap e fonksyone. Konbyen moun nou panse e ke nou menm nou e konsilte deja? Se mezi 3, 3 ou 4 klinik nou fè. 3 ou 4 klinik. Konbyen moun ki mouri sou kont nou deja? Si yon moun mouri, m byen kwè lajistis ap rekonèt sa, paske moun nan p ap asepte pou yon moun touye yon moun ni pou l pa vin lajistis. Bon, sa ka rive moun nan mouri, li pa menm konn sa. Tankou, ki swen nou ba yo lè konsa, lè yo vin kote nou? Swen lè moun nan vin avè yon mot dan, nou ekstrè dan pou li. E poukisa nou pa trete nan centre-ville la, se nan zòn Ekile, zòn Biche, se nan zòn sa yo ke nou ale? Nan vil la gen anpil espesyalis, nou pap viv. Men gen moun ki di nou gen apeprè 1 an nan zòn nan. Non, non, mwen gen 7 mwa isit. Èske pa gen lòt bagay nou te ka fè andeyò de sa? Bon, lòt pwofesyon an, m te di sa deja, te fè choz. Mwen, m konn travay avè yon bòs chapant. Mwen menm m konn te fè sa. Men sa k fè w pa t nan chapant la? M pa wè lè an tèt la touche epi li e mwen tout lajan li baw yon goud m gen timoun epi m pa ka wè nan yon bay timoun mwen. Konbyen dan w rache deja depi lè w vini Jeremi? Non m pa kontwole sa. Ok, e sesi èske ou ka di nou dirèkteman e 4 materyèl antanke dantis ou kapab itilize lè yon moun vini lakay ou? Kisa w itilize pou rache dan yon moun? Yon sòt de tenay, rache dan, tenay papa m mouri kite pou mwen. M sèvi avè l. Ba nou wè yo, èske w ka ba nou wè yo? Montre nou non, montre nou. Montre yo, leve yo. Sa sa w konn rache. Non men, e sa, an nou di, an nou di sa sèlman e pa ka rache dan yon moun konsa konsa, nan bon sans. Kote lòt te ye? Sa vle di kanmenm gen lòt. Paske omwen fòk ta gen 3 ou 4 la. Chak sa l manyen yo gen non yo. Kòman sa yo lanmò yo rele? Yon sòt de tenay ki se pa tout doktè ke yo gen. Tenay se kwè se te kwè se bòs ebenis ki travay ak sa. Non ya. Non, agwonòm. Agwonòm travay ak tenay se. Agwonòm sizay. Sizay, tenay. Ok. Men kanmenm a chak fwa wap rache dan èske ou pa gen yon piki okenn ou bay moun yo? Wi, m bay moun nan yon piki. Wi, pou ba li. Pou mouri dan, pou l pa santi l. Ok. Anestezi. Zanmi, ou menm ki nan mitan, di nou non, ou se demachè e doktè sa yo? Ki wòl ou jwe? Mwen se Innocent Jean Mathieu. Rezon ki fè m twouve m la, eskize, se paske mwen etidye syans agwonomi. Epi mwen pa tèmine, mwen rive nan twazyèm ane, katriyèm ane a difisil pou m fè. Lè m plonje m nan fè jaden, bagay sa yo, pou m wè si m a sibveni a bezwen m pou m kontinye etid la. Vòlè vòlè bagay yo m pa ka jwenn pou m revann. Kounye a, nan chèche travay. Epi m gon zanmi m ki refere m 2 medsen sa yo. Pou listwa, pou laverite, kounye a, piske m wè yon lisans, yon badj, doktè Léonce prezante m, mwen apwoche m avè l pou m ka fè ti kòb pou m, de fason pou m sanble pou m fè katriyèm ane a. Ki doktè ki prezante w lisans lan? Doktè Léonce Arnold. Dakò. Pou konbyen kòb ou t ap travay? Bon, m pa t gen yon kòb fiks. Paske gen pafwa lè y al fè klinik mobil yo, li pa gen yon kou dirèk. Sa vle di, pafwa sa m jwenn nan m pran l. Kisa w te konn, kisa w te konn fè menm ansanm avè yo? Kisa m fè? Mwen menm, men sa m fè. M pran non moun yo, epi m touche 250 goud pou konsiltasyon. E konsa m fè l, e sèlman travay sa m fè. Aprè lè tankou e bagay la pral bagay oubyen l pral achte medikaman, m ba l kòb la. Aprè nan twazyèm jou a, nou konn ale yon kote nou fè 3 jou, nan twazyèm jou a, si gon relika pou m jwenn, m jwenn li. E konsa nou fè. Kiyès nan nou 3 la ki preskri moun yo medikaman? Bon, mwen menm sa m di w la se sèl li m fè. M sèlman pran non moun yo, epi m pran kòb konsiltasyon an, aprè sa m pa fè anyen ankò. Ou pale nou de. Lisans avèk badj. Ou pale nou de plizyè kote ke nou ale. Site kèlke zòn ke nou sible, nou pase deja. Pa egzanp, m ka di Lèzino, m ka di Mavèt epi Fon Wouj. Dantis, èske ou kapab di nou E ki piki ou konn abitye itilize pou anestezi pou bay moun yo? M itilize lidokayin, lidokayin pou anestezi dan, pou moun nan pa gen doulè. Gon kesyon m pa konn si yo poze nou deja. Ki kote w etidye dantoloji oubyen dantis? M di w m pa dantis, paske m pa etidye dantis. Se yon bagay m jwenn depi papa m leve, m wè li l ap fè l, epi li montre m fè l. Jeneralis, ou, e, zanmi an di ke ou gen yon diplom, ki, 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 ki inivèsite ki te ba ou diplom sa? Bon, se pa yon sòt de inivèsite non. Mwen sanse te kopere m avèk yon zanmi, ok. Yon zanmi ki fè l pou ou? Yon zanmi ki sanse e aranje li fè l. Montre nou lisans lan. Ki non zanmi sa? Pale pi fò lè w ap pale. Ki non zanmi sa? Kot zanmi sa ye? Misye mouri. Ok. Men kanmenm, ban m non an kanmenm. Wi, misye rele Wilfrid Jean. Ki estrateji ou itilize pou w kapab preskri moun yo medikaman lè yo fin konsilte? Bon, lè m fin konsilte moun yo, m fè preskripsyon pou yo. Fon ti pale pi fò. M fè preskripsyon pou yo. Ok, si toutfwa yon moun ta ipètandi, kisa w ka fè pou li? Ipètandi, tansyon. Non, kounye a la, lè w ap preskri moun yo medikaman, èske tout moun, ki maladi ou dekouvri moun yo fè pou preskri yo medikaman? Gen moun ki gen doulè, tansyon, gen ilsè, estoma, ou konprann? Men ki jan w fè konnen? Kòman w fè konn bagay sa yo ou pa? Men kanmenm, fon ti leve sis la. Nou wè e. Donk, ban m poze yon ti kesyon. Sipozon ta gen yon moun la ki ta gen yon malèz, yon pwoblèm e tansyon ki ta monte, kisa w ka fè pou li pandan w la dòmi? Bon, pandan m la, m te ka tcheke tansyon l pou li epi si gen medikaman, pran medikaman. Nan lekòl w aprann tout sa yo? Bon, mwen te m travay avèk yon staff doktè, m te fè 4 mwa. Ki medikaman konsa w ka bay yon moun? Ki medikaman konsa? Gen anapralin, gen plizyè nan lekòl la. Nou remake tansyon moun yo an santimèt, ki sa ki eksplike sa? An santimèt? Wi. Nan dosye ke yo gen yo. Sa se yon enfimyè ki te fè sa. Ki enfimyè? Li pa, li pa, li kite. Mwen pran sa. Li ap travay ansanm avèk nou? Ou ka ban nou non li? Non li se Jeanne Marie. Ki kote l ap viv? Aktyèlman l Pòtoprens. Direksyon depatmantal lan ap remèsye chak grenn jounalis ki la a jodi a avèk nou. E se toujou yon plezi pou lapolis lan travay e pou popilasyon an, avèk popilasyon an, paske se misyon sa a ke direksyon depatmantal lan bay tèt li. E n ap pwofite envite tout endividi mal entansyone ki ta vle antre lan menm pratik avèk mesye sa yo, n ap di yo fon kanpe paske direksyon depatmantal la ansanm avèk direksyon depatmantal PNH la ansanm avèk direksyon depatmantal sanitè Grandans lan, nou gen je ouvri sou yo. Epi yn fwa ke nou konnen yo, n ap trake yo. E n envite popilasyon an kontinye pataje enfòmasyon avèk lapolis yon fason pou nou kapab rasire nou de yon mieux-être anndan depatman.